t'attendait. Avec moi, y a pas d'histoire de c'est juste un ami. Ah, à qui tu veux faire avaler? Que ton corps ne dérange pas tes soi-disant amis. Bonjour à tous et à toutes, bienvenue sur ma chaîne. Merci pour vos abonnements, merci pour vos commentaires et merci pour vos likes. Jodi a, mwen pote yon sijè pou nou, mwen vin di nou aprann konn kiyès ki renmen nou. Nou pati konsa. Souvan, anpil fwa nou toujou ka plenyen oubyen ke gen de kesyònman pou nou di ke nou pa gen chans nan relasyon nou, poukisa nou toujou ap soufri. Men dèfwa solisyon yo la, yo anba men nou, men nou pa konn kòman pou nou itilize yo, oubyen nou pa konn kòman pou ke nou abòde yon seri de sijè. Anben, jodi a m vin eklèsi nou sou kèk pwen. Lè yon moun renmen w, li respekte w. Sa jeneralman tout jounen moun toujou ka repete l, respè, respè. Pou yon moun respekte w, fòk moun nan dabò li respekte tèt li. Paske si moun nan li pa respekte pwòp tèt pa l, li p ap ka respekte w. Paske moun bay sa w genyen, moun pa ka bay sa yo pa genyen. Sa se prensip, se yonn nan règ yo. Depi moun nan renmen w, li pa ka pa respekte w, l ap respekte w. Depi moun nan renmen w osi, li koute w. Lè w bezwen konfye w, li toujou disponib pou ou. Lè w bezwen echanje ansanm avèk moun sa, li pa kòmsi dèyè pou l angele w, pou l di, a non, la, se m pase yon movèz jounen e ke m pa ka tande l, sa l ap vin di m la, tou sa, li pa pasyan ansanm avèk ou. Men osito ke moun nan li renmen w, l ap toujou la pou ou, se sipò w, li se konseye w. Nenpòt lè w ta gen pou konfye w, moun sa li ap toujou la pou ou. Lè yon moun renmen w, li toujou prè pou l ede w, pe enpòt sikonstans, pe enpòt sitiyasyon ke w twouve w la, pe enpòt ou te malad, ou te ospitalize, moun sa l ap toujou bò kote w paske li renmen w. E moun sa li p ap gen konplèks lakay li, l ap ede w fè kous ou. Ou ka ap lave la, moun nan ede w mete machin yo nan rad la, oubyen moun nan ede w, li vin nan kivèt la, li ede w rense, li di cheri ban m ede w, w ap kwizine, li ede w. Se yon moun ki renmen w. M pa di si moun nan pa gen tan kòmsi pou l vin fè yo. Se pa sa m di ditou. Men une fois sur deux, mezanmi, moun nan pandan w ap kwizine a la, e pa chita nan salon an li jounal, gad tele, gad match, gad seri, l ap ede w tou. E ceci de nos jours li vice versa. Medam yo fè sa tou, mesye yo fè l tou. Mesye dam pran men nou. Lè yon moun renmen w osi, li atansyone avè w. Menm si moun sa te pase yon movèz jounen, pe enpòt sa k te ka kontrarye l la, men depi w bò kote l, li toujou fè an sòt ke pou l souri, pou ke li pa mete w tris ou menm. Pito, se sa fè li enpòtan, e mari w al travay, madanm ou al travay, pou ta mande l lè l antre kòman jounen l te ye. Dèfwa se tann l ap tann ou poze l kesyon pou l ka rakonte w kisa ke li veki pandan jounen an, e se ou menm ki pral remonte moral li, ki pral ba l fòs pou ke li reprann li. Si yon moun, si ke li te pase yon trè movèz jounen, men w di, chéri, comment était ta journée? Epi l di w, voilà, ma journée, oh, c'était très fatigante, ma journée, ceci, cela. E se la w pral di, enben chéri, t'inquiète pas, sa pa anyen, epi nou eseye rezoud pwoblèm yo, epi nou souri, nou souri, men se pa le moman pou l angele w, se tankou se ou ki te fè l pase movèz jounen an, se tankou se ou ki te fè l kontrarye a, men non, sa yo pa bon, sa yo pa vi. Lè nou bezwen viv byen, fòk deja nou chèche solisyon an, fòk se pa nou ki pwoblèm nan egalman. E lè yon moun renmen w osi, li toujou sonje tout dat ki enpòtant nan vi w yo. Tankou dat anivèsè w, dat de rankont, dat nou te chanje premye beze nou, dat premye fwa nou te fè lanmou, tou sa, dat de nesans, dat de maryaj, tout sa yo, yo enpòtan. Depi moun nan renmen w, li p ap bliye l, l ap make l nan tèt li, l ap grave nan memwa l, e sesi pou l kapab selebre dat enpòtant sa yo ansanm avèk ou. Lè yon moun renmen w osi, li toujou prè pou l siprann ou. Li toujou ap chèche bagay ke ou pa t espere ke l t ap fè epi l fè yo, pou ke w di, waw, mesye gad yon gason, waw gad yon fanm Bondye ban mwen. E lè konsa w kontan. Moun, menm si moun nan dèfwa l pa gen tan, padon, dèfwa li pa gen tan, men l kreye yon ti espas pou ke li siprann ou, mennen w nan restoran, sa w pa t atann, mennen w a la plaj, mennen w nan sinema, San ke w pa t atann li, pandan se tan w ap di, kèt mesye, gade entèl pa gen tan semèn sa, entèl pa gen mwa semèn sa. Epi nan espas ti tan l gen an, floup, li pwograme yon sware pou ou, li pwograme yon bagay pou ou. Lè konsa w siprann, ou di, waw, gade malgre l pa gen tan l ap panse avèk mwen. Lè konsa, moun sa, li deng de ou. Padon, li deng de ou. E depi yon moun tou, li renmen w, li enterese avèk tout sa w ap antreprann, li enterese ak tout sa k ap pase toutotou de ou, tout sa ki konstitye vi w, li enterese ak tout. E gen moun ki ale pi lwen. Dèfwa, li renmen Barcelone li, li renmen Real Madrid li. Men depi se match la bay, pandan y ap bay match la, epi ou menm ou anvi gade yon seri. Epi l sede pou ou, li di, cheri, mwen t vin gade. Epi l ba w gade. Li tèlman kòmsi vle ke w byen. Medam yo tou, nou ka fè l. M di nou sa deja, se vice versa. Konsa tou k ap gade yon seri, lè w renmen seri a. Jeneralman, yo konn bay repriz nan yo. Ou ka di, a cheri, men ok, vin gad foutbòl. M konnen ekip ou ap jwe la, vin gade l oubyen nou chita n gade l ansanm. Sa se vi, moun nan pa fouti pa santi l byen. Piske w eseye fè tout sa k depann de ou pou konble moun sa. Se sa ki lanmou. E lè yon moun renmen w osi, li womantik avè w. Se pa sèlman sèks maten, midi e swa, men moun sa li vle nou pase tan ansanm, nou kouche ansanm, nou ka fè ti karès nou dèfwa, oubyen n ale nan piknik, nou pale, nou dyaloge, nou diskite, nou echanje pou youn kapab konnen lòt plis. Paske souvan fwa gen moun ki gen dizan, ki gen setan, ki gen konbyen tan ansanm, men yo toujou rete etranje. Etranje, se pa sèl lè w kite peyi pa w al nan lòt peyi pa moun. De moun nan menm fanmi yo konn etranje, si yo pa echanje, yo pa diskite antre yo, yo pa gen, youn pa konn objektif lòt oubyen yo jis rete etranje. Konsa madanm a mari tou konn etranje. Fòk nou echanje, fòk nou diskite pou youn aprann konnen lòt. Lè yon moun renmen w osi, li fyè de ou. Li felisite w pou pi piti bagay ou fè a. Li toujou prè l di, oh chérie, félicitations, je suis fière de toi. Se konsa tou w ap kapab ankouraje madanm ou lè ke li fè mari w, lè ke li fè yon bon bagay. Ou di chérie, félicitations, m fière de ou. Ou konn sa l fè? Li pral fè plis efò toujou pou l ka fè pi gwo bagay pou ka felisite l plis toujou. Li enpòtan, gen moun ki pa janm valorize anyen, ni madanm, ni kopin, ni mennaj yo fè ditou, ditou. Yo pa janm di moun nan ke, enben, oh, tu as du potentiel. Ou gen potansyalite, ou gen valè, ou gen kapasite. Waw, mwen fyè de ou. Lè konsa moun nan kontan, ou ba l anvi viv, ou ba l anvi travay plis toujou. Men ou pito kòmsi repwoche l tankou se li ki pi move moun nan mond lan, tankou se li ki pa janm fè okenn reyalizasyon de bon. Fòk nou felisite madanm nou. Anben, se tout sa yo wi m te pote pou nou jodi a, m te vin di nou. Anfèt, m espere ke nou reflechi sou yo. M konnen nou tout ta renmen viv byen, nou tout ta renmen viv alèz, men se si pou nou viv byen, pou nou viv alèz, depi nou aplike tout sa yo, oubyen nou eseye regade relasyon nou, nou eseye repanse relasyon nou ke nou genyen an, n ap wè kisa pou nou amelyore, kisa, paske solisyon yo la deja. Menm jan nou toujou ap di kominikasyon se baz tout relasyon, se baz sosyete a, fòk nou kominike. Sa pa ka ale byen cheri, tu sais quoi, m pa renmen sa. Men sa pou nou chanje, men sa pou nou amelyore. Gon bagay yo rele bilan, nou kapab fè l. Lè nou fè bilan, n ap kab wè kote nou ale. Men si w pa pale a moun nan, nou pa kominike pou konn ki objektif li. Nou la, n ap pase tan, n ap pase tan, nou toujou ansanm. Lè nou wè, nou fè ti afè nou, epi vwala, sa s'arrête là. Men non, sa pa vi. Fòk nou gen pwojè komen, fòk nou gen objektif, fòk nou gon kote nou kòmanse, yon kote tou nou vle ale, pou ke w kapab konnen, pou pran men w. M espere ke sa m te di la yo sèvi nou, e ke n ap repanse sou yo, paske pou w ka viv alèz, pou w ka viv byen, fòk gen yon seri de bagay, yon seri de baliz, yon seri de solisyon, fòk ou kòmanse pa chèche yo. Mèsi tout moun ki abòne a chanèl la, mèsi tout moun k ap ankouraje fanmi yo, zanmi yo abòne avèk chanèl sa, ou p ap regrèt. Babay tout moun.